Se yon moun ki moute sou chanèl la mezanmi, pa bliye abòne, pa bliye ede nou pataje, tande kijan yon nèg kap fè yon bon travay an Ayiti konsa tankou komisè Muscadin, pou djòl bòkè Babekyou ap pale de komisè Muscadin, e nap gade plizyè lòt moun ankò kòmanse ap pale de komisè Muscadin, yon nèg kap fè patwouj nan lari konsa nan eta sa. Nou deja konnen yon travay yon nèg ap mache konsa, nou pa menm wè polisye yo an Ayiti ap fè travay sa komisè Muscadin ap fè an Ayiti mezanmi, nou wè son bèl travay. Travay sa komisè Muscadin ap fè a li fèl menm jan avè Sendomeng paske nou deja konnen Sendomeng tout lòt peyi nou deja konnen lè moun nan ap fè patwouj li sipoze fouye w pou l wè tout sa w pote sou ou, si w pote zam, si w pote tout bagay, e pou sa nou wè gen anpil gang nan zòn kote komisè Muscadin rete Miragwàn, n ap wè gen anpil bandi k p ap pase nan zòn sa yo. Pou yon bandi ta rive pase nan zòn kote komisè Muscadin rete, e pa fasil n ap wè sa, e gen anpil moun tou ki di ki renmen travay komisè Muscadin ap fè, e n ap gade anpil moun tou ki ap piye Babekyou nan sa Babekyou ap di de komisè Muscadin, nou panse Babekyou konnen komisè Muscadin se vòlò parèy li e nou pap janm wè komisè Muscadin ap fè sa Babekyou ap fè, nap wè gen anpil moun kap pale yap di oh Krisla konn bay komisè Muscadin zam tou, nou deja konnen kounye a yap chache kote pou yo mete komisè Muscadin nan pay vòlò, nou deja konnen kijan ayisyen ye an Ayiti, depi yo wè w ka fè yon bagay pou ede peyi a, kòmsi yo toujou ap chache yon bò pou pèp la ka wè kòmsi.